Sa k ap fèt, ou anfòm? M salye w spesyalman k ap gad videyo sa. Si w te pran wout la, ou sòti Chili, Brezil, ou deside ale, ou rive Etazini, ou deside rantre Kanada, ebyen, Joe Biden nan vandredi ki te 24 mas 2023, siyen yon akò avèk Kanada pou anpeche moun rantre ilegal sou fwontyè a. Si w ta renmen rantre Kanada, ou pa renmen Etazini, yo gen mwayen pou w rantre legal antre 2 peyi yo. Kreye mwayen pou rantre legal paske yo mete de polisye sou fwontyè a pou anpeche tout moun ki konn sòti New York k al kanpe sou fwontyè a pou rantre ilegal Ozetazini. Si w vle al travay Etazini, prepare w pou kapab rantre d'une manière légale pou al travay Etazini. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!